w gad videyo sa. Nou konnen non pa m se Mendel e ansyen non m se te Tati Mendel. E jodi a m ap fè nou konnen ke mwen kite vi omoseksyèl la, vi masisi an. Kounye a mwen se yon etero, mwen chanje faz paske lè m vin analize, mwen vin wè vi sa m te ladann nan se pa bon vi mwen paske stil mwen, tanperaman m pa gen rapò ansanm avèk vi masisi an. E m ap fè nou konnen jodi an, mwen vin di nou ke mwen pral pran yon ti tan poz paske mwen gen operasyon ke mwen pral fè. Kote ke nou konnen lè m te nan vi omoseksyèl la, m te konn pran bwa nan tou dèyè mwen. E sa vin fè m te pèdi fil ki te nan tou dèyè m nan te vin kase e akoz de penetrasyon m te konn ap pede fè, ap pede pran bwa, gwo bwa, ti bwa, mwayèn bwa, sa vin fè ke mwen te vin pèdi de twa pli. Mwen gen operasyon ke mwen pral fè, doktè a pral koud de kote fil la te kenbe pati anlè avèk pati anba, l pral koud li, lè l geri pou l ka revin kole ankò. E doktè a ap wè kisa l te ka fè pou li fè m rejwenn pli yo ankò. E aprè sa, sansasyon ki fè m renmen gason an, doktè a gen de piki ke li pral ban mwen pou sansasyon sa ka soti nan mwen. Leve m nan lapriyè, priye pou mwen e nenpòt moun ki ka sipòte m tou. E lè m nan lopital la pandan moman operasyon an, m ap fè live pou nou wè tout bagay. So.